desann devan m, paske m pa ka fè. Li gen mèt. Non, li gen mèt, li fini, m pa ka fè bouzen, bouzen. M pa renmen pran sant moun, se moun ki krache. Depi m pran yon sant diferan, m krache. E kou nèg la vini, l pa t ap rete paske l ap di sa fanm sa gen l ap krache konsa. Ou ka konprann? But, m ka machann everything. M ka chita la, m parèt la, m gen grès rad mwen yo, m grangou, m mete yo nan yon panye, m fè yon yard sale avè l, m vann. E sa fè mwen m pa gen chans a zanmi kounye an, m fè respè m avèk yo. M pa gen chans ak moun non, menm si w wè moun nan vin bò kote m, menm si w wè moun nan vin bò kote m, l avèk mwen, li gon kou pou mwen. Li pa gon kou pou mwen, poukisa? Poutèt lè m met ti grenn pèpè a l fè m byen. E pa ou menm cheri, ou pa bezwen kòmanse pale. Ou ka konprann gen yon, m a di laplipa ladan yo. Moun nan byen avè w, poutèt yon pèpè w mete men. Men maten an m annik leve m met yon ti chemiz sou mwen, m met yon ti pantalon. M met yon ti sandal sou mwen. Se pa sa, se jan ti kòsaj lan fè m byen an, ti pantalon an fè m byen, epi m match li avèk ti cheve mov mwen maten an, m leve tou de mov, epi m bagay. But, kèlkeswa monte w te monte nan vi w, depi w bliye kiyès ki te fè premye wout la avèk ou, ou mèt tann. W ap pase yon lòt kote, menm sa w te fè a, w ap jwenn yon lòt moun fè l ba ou menm jan. Paske lavi, lavi a e konsa li ye. M sonje nan yon epòk, se pa de lapide yo t ap lapide m. M tripotay, m sanwont, m vòlè, men yon sèl bagay, moun ka di sa yo vle, mwen m pa sanwont. Ou wè sanwont, m pa fè sa. Ou p ap janm repran m ankò. Ou m p ap janm nan fouk ou ankò, nou p ap janm rewè ankò pou jis Jezi tounen. Se tanperaman m sa. M pa janm bliye sa moun fè m. M timoun, bagay yo fè m depi a 6 an m ap esplike granmoun lakay mwen men sa yo te fè m, men sa yo te fè m de 6 an a nos jours. Depi w fè m yon bagay m p ap bliye. M gon mak la, wè la, si nou byen gade mekòp ki gèlè te kouvri l, m pa konnen oubyen li retire. M goumen avèk yon gason. Paske m te renmen bat gason yo anpil lè m te timoun. Depi m rive lekòl se a gason yo menm mwen goumen, m pa goumen a fanm. Se a gason yo m goumen. M goumen a gason yo paske m te gen yon pwoblèm a gason yo. Nou goumen. Mak la ret la. M kwè moun nan konn mak la, li pa janm bliye l. We was friend, nou timoun, grandi ansanm. Gon pyèj ki pare pou ou, jou w jwenn pyèj sa a, m ap rale yon ti chèz ba, epi pou m chita pou m ri w. Ou wè mwen menm, m trè entelijan. Trè, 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 trè entelijan. Lè w ap fè m bagay, m tann, m gade. Lè m abiye, m antre yon kote, m avè w. Men kout je a wi. Come on. M avè w. Men, teke lòt la pou montre men sa k sou mwen. Fò m met rad sou mwen, cheri. Fò m mete rad sou mwen, yo vann pèpè yo pou moun mete. Ou twaze m. M gen moun ki fè videyo a. Ou twaze m chak lè m ap antre, chak lè m ap sòti. Depi m vin yon kote, paske nou ban m de last minute pou m vini, but m toujou vini, pow! M eklate. I will always. Ti bagay sa se yon don Bondye ban mwen pou m konn kijan pou m abiye. Pou m mete ti pèpè yo byen ranje sou mwen. Plis m p ap fè inifòm, nou p ap sanble menm jan. Ou konn tande moun rive kote pou tout moun mete menm rad la pou yo wè se ki Ipolit, Ipolit? E nan Ipolit lan. Tout moun mete menm rad la, menm mayo a, menm chemiz lan, m pa fè sa. But, pa janm nan vi w bliye kote moun ki te fè wout pou ou. Lè moun nan fin fè wout pou ou, kounye a ou menm ou soti kòm yon aryè santral pou tiye l, pou elimine l, pou kraze l. Bondye gen pou fè w leve chak jou pou l fè w wè moun sa. Moun nan vin tankou yon pwoblèm nan lavi w, paske li toujou ap fè bagay ki pou l nève w. Paske w bezwen elimine l, ou pa kapab. God, Bondye pa janm bliye sa yon moun fè. M chonje, yo te di l konsa, li ta prale kay Jache, m gon pwoblèm ak non sa, Jache, I don't know, n ap chèche konprann. Yo te di l konsa, kiyès mesye sa ye? S on moun k ap kolekte taks, k ap pran sesi, l ap pran sela, l ap fè se lòt bò. Li di li menm l al kote l vle. L al kote l vle, l al kote l vle, se li menm ki Bondye. Pa gen moun ki gen dwa lave ankenn moun. Pa gen moun ki gen dwa retire ankenn moun. Pa gen moun ki gen dwa mete lavi ankenn moun an danje. Paske se un tan pou jibye, un tan pou chasè. Sa w pare pou manman w lan, pou bèlmè w la, e li k ap rive manman w. Because, yon sèl bagay ki gen nan lavi. Sa se ti konsèy pa m. Yon sèl bagay nan lavi. Chérie, je suis en live, men si m ap pale, l ap reponn nan sa. Si ou fè yon moun yon bagay, ak konsyans ou. Ou wè mwen menm, m s on moun ki tou prèt a mande moun padon. I'm sorry. Ou wè mo sa, s on mo k toujou nan bouch mwen pou m ouvri bouch mwen pou m di moun ke m sorry. Si m te gon bagay ke m fè w ki fè w mal, m gen, epi m di l ak tout kè m, san okenn pwoblèm pou m di w ke m dezole pou sa m fè a. M mande w padon. Men, si m pa fè w anyen cheri, ou kòmanse ban m pwoblèm. M leve, je lève mes mains vers les montagnes, d'où me viendrait le secours, et le secours me viendrait de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. M ap jwenn jistis mwen avè w. Nan mèd ou menm. Wi. Wi. Mezanmi nou pa bliye vandredi. Ale non bebe. Wi. Oh, oh, ou gen view men w moute 1000 view. Sa rele fanm sipòte fanm. Pa vre? Sa vle di poutèt n ap gade m, m egri. Poutèt ti shop la louvri a. Poutèt li pral fè yon bagay pou m egri. Se mwen k pou te fè l, ou pa t dwe fè l. Waw, nou pa moun. Nou se rès moun. Hein? Non, men that's the way people supposed to be live with friend. Moun nan wè w regle yon bagay, kè l men gwosè, li pa ka dòmi. Bagay la moute sou lestomak li, li pa janm dòmi paske li nève. Poutèt sa yon lòt ap fè. Alò mwen, si m parèt nan yon biznis nenpòt moun, ou m parèt yon kote, bon mwen menm m pa konnen si m popilè ou not. Depi m parèt yon kote m grangou, m ap di m grangou, m vle tèl bagay. Ou sipoze ede m. M ka rale telefòn mwen, m rele moun mwen vle sou Facebook la. Moun mwen vle. Epi m min ni wi, moun mwen vle. E y ap reponn mwen. Lavi, tout moun fè erè. M chonje m te an Ayiti, m gen dat la ekri epi m sere live la m pa pèdi l. Mwen just di, si yon moun ap bay manje an Ayiti, keswa moun nan li ye a, sa se a felisite. Se sa k ap detwi m pou jis jounen jodi a, pou mo sa m te di a. Men yon sèl bagay m konnen, m poko janm mete rès pantalèt bouzen. Mezanmi fò nou konnen fò m mete, m poko janm wè, men wè gwosè bòbòt mwen, m pa janm met rès pantalèt bouzen. Paske mwen depi w wè m fin di yon bagay m siyen dèyè l epi m di dya, sa m di an m di l nèt. Efase live la. Pa gen pwoblèm m efase live la. Depi lè a, m te on kat make. M te zanmi entèl. M nan bò entèl. Paske moun nan pa janm kwè nan tèt li. Li toujou panse fason li a e fason sa w ye tou. Kounya l ap tann sipriz ke w pral ba li. Pa gen bagay konsa nan lavi. Pa gen kesyon de sipriz m pral ba w.